Men kòman m te prepare yon cucumber salad, li vrèman bon, vrèman an sante, ou menm k ap fè dayèt, ki nan rejim, sa se yon bon ti salad pou ou, ou pa menm bezwen ap fè dayèt menm, paske salad sa tèlman bon, ou ka manje ake nenpòt bagay, ou ka manje ake chicken, ou ka mete diri blan ladan l, nenpòt jan w vle, li vrèman bon e li fasil. W ap bezwen 2 cucumber, sa depan de kantite w ap fè a, m ap byen lave yo ake baking soda, rense yo plizyè fwa. M ap retire nan po yo, e pa tout, apre sa m ap koupe piti jan w gade a, m ap mete ti tomat, n ap bezwen red onion, n ap koupe yo vrèman fen. Apre sa, n ap bezwen zaboka, m ap mete yon ti lemon juice ladan l pou zaboka yo pa nwa, l ap bay yon bon ti gou asid. Apre sa, m mete salad dressing ladan l, apre sa, n ap byen mix li jan w ap gade a. M te mete yon ti pepper flakes la, yon ti piman ladan l. Apre sa, n ap kite l repoze konsa. Ou ka manje ake nenpòt sa w vle. M te chwazi manje ake yon ti salmon. M ap koupe salmon yo, m ap byen lave yo. Apre sa, m ap seche yo. Apre sa, m pral sizonnen yo ak yon ti dry seasoning senpleman. Apre sa, m renmen itilize lwil sa. Lwil sa pa boule nan dife. Li vrèman bon. Apre sa, m pral kit salmon nan. Ou ka mete anba fou tou. Li vrèman bon. Mete yon bon ti ji sitwon nan salmon nan, jan w ap gade a. M ap kite li vrèman kit nan dife a. De bò, jan w ap gade. Apre sa, se konsa m te manje. M te manje ake salad la sèlman. Men, gen kalite moun kote w ye la, depi w pa manje diri, yo pa santi yo byen. Apre sa, m te fè yon ti diri blan tou. Ou ka manje ake nenpòt sa w vle. M renmen manje ake chicken tou. Vrèman fasil, vrèman bon.